11h30, 11h45, la rubrique Charme et séduction. Conseils, beauté et santé pour les femmes, un sujet concernant les hommes et les femmes à commenter. 11h30, 11h45, la rubrique Charme et séduction. Conseils, beauté et santé pour les femmes, un sujet concernant les hommes et les femmes à commenter. Ok, nou retounen e nou rive nan lè ribrik Charme et Séduction ke Glafira toujou prezante nou chak samdi. Apre yon piman, li pral chape moun. Non, mais vous savez, les filles, c'est comme ça, c'est qui aime bien châtie bien. Ou konnen nou renmen oditè nou yo, donk nou menm jan nou kritike yo, konsa tou nou renmen yo, nou ba yo love, konprann, nou kouri dèyè yo lè yon bagay pa fè nou plezi. Epi m renmen vizaj ke w ban mwen kounye a pa rapò a talè a. Non, talè a, mesye a te gaye m, eskize m medam, mesye a te gaye m. Wi, donk m ap di nou byenveni a ribrik Charme et Séduction. Donk jodi a, mesye yo pral pi fache toujou, sitou oditè k sot rele a, ti fanatik Gazzman nan, paske jodi a mesye vin pou nou. E fò, Gaga, m ap tou ajoute pou ou ke on n'a rien contre Gazzman. Non, non, pa ditou, pa ditou. Se jis de konsèy, epi l ap redi zòrèy li yon fason, paske se yon bèl atis, se kanmenm. Patricia l'avait dit, Patricia te di ke lè gen ti deriv sa yo, nou menm se wòl nou. Sètènman, se pou m ka raple piblik la. Yeah, pou nou kritike yo. Men non, se un artiste extraordinaire que j'aime bien. Il est très bon. Couleur, one love, men korije ka yo. Se yon nèg ki super sympa tou, très cool. Yeah. Très cool. Jodi a nan ribrik Charme et Séduction, medam, pran kaye nou, pran kreyon nou, nou pral make. Kote plim mwen, Dixie? Mwen vini avèk yon lis de 10 pawòl, 10 fraz, 10, pa 10 mo, men 10 fraz, 10 pawòl, 10 atitid ke yon gason ka genyen lè w fèk kwaze avè l pou w gentan wè l sou blòf. Sa se top pa toutou konn fè a, 10. Ke se manti l ap ba w, eh? Top 10. Top 10. Top 10 blofè. Top 10 blofè. Top 10 blofè, medam, mesye yo p ap kontan. Ok. Gen yon bagay, mesye a, imajine w, ou byen transpire, medam, sa se premyè pawòl la. Ou transpire, makiyaj ou ap fonn, ou konprann, ou mal an pwen, yon bagay, nèg la parèt sou ou, epi l di w ke, vous êtes plus rayonnante que le soleil. M pa konprann sa. Yon nèg la pa kab vin di w rayonnante. Nèg la di w ke ou briye, pandan ke ou menm ou konnen w mal nan po w, ou konnen makiyaj ou. Pandan w sanble a yon kòk zenga. Pandan figi w gonmen. Inikman pou yn kesyon de, m mèt di de cul. Nèg la just vle konvenk ou epi li ba w yon pawòl konsa pou l di w. Tout sa Dixie ta di. Bagay ou rayonnant. Tu es rayonnante. E y ap kwè. Gon lòt bagay ankò, nèg la parèt, sa se Ay nimewo 2 a? Ti granmoun. Pa egzanp, ann pran yon ka, yon fanm ki pa, m pa di fanm pa konn lèd, men yon fi ki pa bèl, ki, ok, ki mwen bèl, epi li gen anpil kòb, nèg la parèt sou li pou l di, c'est pour la première fois que je vois une si jolie femme. Non, m p ap dakò avè w. Nan televizyon plen bèl fanm. Blofè pi rèd. Blofè pi rèd. Se blofè pwen kòm. Pandansetan, inikman paske li bezwen manje lajan. Li bezwen manje lajan. Pou ti kòb fi a. Wi. Non, sa pa bon. Donk se pou kòb. Nimewo 3. Si w konnen ou menm ke ou pa twò bèl, se kòb ou genyen, yon nèg vin di w sa, e premye fwa l wè yon fanm pi bèl, ki osi bèl ke ou, kenbe ti kòb ou di, sere bous ou. E w gade w nan glas, ou wè w pa si fameuse ke sa. Li pa fè sans. Non, men medam yo konn mechan wi, yo konn tankou lontan telefòn tèt koukou yo. E pa medam yo ki tankou koukou non, telefòn tèt koukou yo. Epi lè yo di yo bèl, yo di mèsi cheri. Donk medam fò n konsyan. Men, twazyèm, li di w, pozitif, fò pozitif. Nèg la, sa fè plizyè fwa l wè w, oubyen premye fwa l wè w, epi li gentan di w pa rele l le soir, li pa ka pale le soir, et il te dit carrément qu'il n'est pas marié, il n'a pas d'engagement, il n'est pas fiancé, il n'a pas de copine, epi li di w, mais tu ne peux pas m'appeler le soir. Tu lui demandes pourquoi, est-ce que ton téléphone est fermé, pourquoi? Je dors tôt. Li di w, non, c'est parce que j'habite avec ma mère, ma mère est casse-pied, je ne peux pas rentrer tard, patati patata. Depi l nan di w sa, Ou mèt konnen gon fanm k ap dòmi dèyè do l. Pwoblèm, pwoblèm, ou sou blòf. Bout pwoblèm. N ap pati pou 4 la. 4. Nèg la gon mòd li di w, j'ai toujours rêvé d'avoir une fille comme toi. Wow. Rete. Kèt. Kòmsi nèg la gen 45 an ou 60 an, oubyen petèt 25 an, li sou konbyen mennaj, epi li di w se te rèv li pou l te gen yon fi tankou w. E ou pa si diferant ke lòt fanm yo. Donk, quelque part, il y a quelque chose qui cloche. Il y a du bluff. Donk, fò n chache konnen, medam. Oubyen, ou wè nèg la yon bèl alyans. Epi sa se sa k bliye yo, wi. Epi alyans li nan dwèt li, epi ou di, oh, tu es mariée? Non, c'est l'anneau de ma mère. Kèt, m twouve sa biza. Bon, kounya, anpil nan mesye yo ouvè, kounya, yo dakò di fanm yo marye. Ah, men pa gen pwoblèm sa tou. Men yo gon defo, bon, yo gon defo ke, ah, madanm nan sesi, madanm nan sela, Nou gen sizyèm nan, medam, nou gen sizyèm nan, sizyèm nan se pou nèg pedan yo, nèg ki pral file fanm, paske yo bezwen fè w konnen. Nèg la deja konnen l pa bo, donk li pral mete yon bagay de valè devan w. Oubyen l ap fè yon remak, ou rankontre l nan yon magazen, nan yon market, sou kès. Le plus souvent se sou kès lè w wè yo nan market. Moun nan vin achte yon ti boutèy dlo oubyen vin achte yon chewing gum, epi li bezwen fè w konnen l gen kòb. Epi li di w, ouh, je n'aime pas ce téléphone. Ou m pa renmen telefòn sa non, fò m chanje l. Pandan se tan, lè w gad telefòn nan men l, yon iPhone 6 Plus nan men l. Oubyen l di w, kote kat de kredi m fè la a? Nèg la di w, m pa gen cash. M pa gen likid sou mwen. M pa gen likid sou mwen. Je dois changer mon téléphone. Non, non, yo pa pale kreyòl non, lè konsa. Mais j'ai pas de cash. Pafwa yo konn chanje lang, yo pa ta di se demwazèl yo ye. Il te dit carrément, oh my God, je dois changer ce téléphone, paske, epi lè w gade, oh, m pa renmen telefòn sa, fò m chanje l. Ki telefòn ki nan men nèg la? On iPhone 6 Plus. Kote w pral chanje l la, silvouplè? Paske w gen yon telefòn dènye kri nan men w ki ap mache trè byen. Donk, ou pa ka pandan w wè m nan pou w di m fò w chanje sa, telefòn nan te gentan, ou konprann, pou l montre w ke l ka achte lòt. Donk sa se ti pedan, pa fonse, ba l vag. Epi pa ret sou li, di pa ret sou li, Gaga. Wi, nou p ap rete sou li. Monte vit. On lòt pawòl ankò, lè nèg la ap file w nan radyo, oh, si tu es avec moi, si tu m'acceptes comme petite amie, tu ne manqueras de rien. Nan fit, nan radyo. Kareman. Pa menm nan radyo menm. Sa di li, tu ne manqueras de rien. Èske nèg la deja konn sa w bezwen? Paske yon fanm ka bezwen nenpòt bagay. M pa ka konprann yon nèg kanpe pou w konprann ke depi fi a fin gen yon, sa w panse w ye. Nèg la gen tout bagay. Depi fi a fin gen yon kòm mennaj sèlman, se menm pa un époux oubyen yon fiancé. Ou si w gen m nan vi w, ou p ap manke anyen. W ap konble. Frekan w frekan, pa di fanm bagay sa ankò. W ap konble. Aprann file fanm, n ap pati pou uityèm nan. Ou rive yon kote, ou te wè yon moun, ou te wè yon gason, li te gen yon alyans byen pwòp, men li potko wè w. Yon lòt moman l tounen, alyans lan nan pòch li. Epi l di w li pa marye. Mwen menm sa rive m deja ke m wè moun, premye fwa m wè moun nan, m te wè li te gen yon vè, men l potko wè m. Alyans li nan men l, byen pwòp, m te wè l gen yon bag, epi lè l vin pale avè m, m pa wè bag la. Non men lè w, ban m di w, li te wè w, li te wè w. Men anpil fwa, anpil fwa, w ap wè men an gon mak, wi. Ou konprann, jere, jere, jere mak la. Yo retire alyans yo, pa tout yo foure l nan pòch yo. Gaga, eskize m, medam, yo di nou bagay sa se blòf, medam yo pa pè bagay sa kounya. Gon bagay m pral ajoute sètènman. E pandan moun nan te chita, li wè w chita. Pa vre? Lè sa bag la te nan men l. Ou jis leve, ou vire, ou pral nan, ou pral, e petèt ou pral, Tu vas te remaquiller, ou pral remakiye, epi l vire, li gade w k ap mache, e se sûr ke l ap foure bag la nan pòch li. Donk se Li wè. Bon, medam yo pa gen pwoblèm bag, medam. Ah. Li wè bag. M ap salye Yves Penel, Pepe, ou branche. Li wè bag Gaga. Ok, ann ale. L ap di w, je suis célibataire, bagay sa yo, bagay ti patata, bagay. Epi alyans li byen di nan pòch li. Nou Oubyen m te marye, m sou divòs. 9. Oh, bay ankò. De nèg ki, sa se de dènye, mwen m panse se dènye kat gason an, sa m pral di la. Nevyèm nan se de nèg k amize yo kòmsi ki pa, ki san pèsonalite. Men di ki tè a tè, Nan ki sans? De moun, kote ke m pral di w sa y ap fè, de moun k ap prezante fanm lòt moun pou yo di e paran yo. Il vient, il te présente une femme à peu près 5 ans de plus que son âge. Epi l di w se manman l. Se matant li. Lè l di w se matant li. Manman l, inikman, lè w gade yon gwo limena, chita, cheve jòn, gwo bijou, bagay makiye, epi se menm pa sa fanmi, li di w entèl. Oubyen li di w, ah, ou konn Meuse, ou konn Grégory Meuse, Grégory Meuse se kouzen m. Ah, misye te lakay la yè swa, bagay. Fò pa bon menm, pa bon ditou. Sou track sa m ap salye Ti Josenie, Stanley Hérissé, mizik sa ki di cheri m ap filo la. Yo konn tout moun. Wi, moun nan gen dwa pase, li di w, oh, gade, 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 pase la, bagay sa. Ou di, oh, kiyès li ye? Oh, ou pa konnen tèl, se gwo sesi, se gwo sela. Pou l montre l konn moun. Pou l montre l konn moun, relasyon. Fò n denonse yo, medam. Depi w wè bagay sa yo, se kouri. Met van nan vwèl ou. Avèk dènye pawòl la, sa li mèt mari w, li mèt fiyanse w, li mèt konkiben w, li mèt mennaj ou, li mèt sa l ye a, li mèt nenpòt sa l ye a, on nèg kanpe l di w, je ne te trahirai jamais, pa kwè nan pawòl sa. Pawòl blofè. Paske se ensten gason an menm. Cheri, m p ap janm twonpe w. Ah, pa gen bagay konsa, se ensten gason an, l ap toujou anvi yon bagay. Anplis, li ka petèt pa al baze. Li ka pa al rete. Men, l ap anvi yon bagay de nouvo, paske se kòmsa, ils sont comme ça, li nan nati yo. Donk, instinct chasseur la, Sa vle di, Gaga, jan w di la, fò moun nan toujou met nan tèt li ke nèg li ka. Wi, donk, men pou gentan prepare w tou pou yon evantyèl nouvèl, swa yon moun, swa w wè l oubyen w konnen. Men, se pa vle di, se pa dè koz de divòs de nos jours. Paske nou deja konnen se instinct chasseur la. Depi nèg la se pa yon metrès li genyen, pa yon mennaj. Men, m sûr ke l ap fè yon ti pa chat yon lè, ne serait-ce pou yon one night stand, yon bagay. Pou l wè si l toujou up to date. Paske se kòmsa, donk, se sa, se chez Pou l wè si l gen nan jèn jan l toujou, Èske nou menm, antan fanm, se bèt ki jalouz anpil, jan yo konn di a? Gason pi mal. Èske nou menm n ap aksepte yon bagay konsa? N ap pral di, bon, se nòmal. Non, on va pas l'accepter. Nou p ap janm met nan tèt nou ke, ah, si mari m fè sa, m p ap bagay. Men, tu sais, des fois, on erreur, se pa ke moun ap mache fè l, tu vois. Mwen menm, mwen gen egzanp de gason ki renmen madanm yo, ki renmen de fanm. Epi fanm nan twonpe yo. Epi se fi a k twonpe l, oubyen menm si ou wè l fè on pa chat, sa p ap chanje anyen nan fwaye l. Sa p ap chanje lanmou l gen pou madanm ni. Paske m di nou sa, le fait que yon gason gen dwa fè on pa chat, se pa legalize m ap legalize, ni defann m ap defann gason. E pa legalize w ap legalize pa chat. Men, Gaga, yo toujou di, depi w twonpe yon fwa, w ap twonpe plizyè fwa. Y a jamais 203 et y a jamais 3, et y a jamais Abitid se vis nan bon gran jan kreyòl la. Je suis d'accord, men m panse ke dèfwa yon divòs, se lè de moun chita ansanm, yo peze le pour et le contre, yo gade timoun, yo panse a dan 5 an kòman sa ap ye, dan 2 zan kòman sa ap ye, e yo panse tou a tout ane avan yo, jan yo te ye, tout bagay. Yo konn dèfwa eseye relanse flam, ravive flam ki gen antre yo. Donk, m panse ke gen toujou padon, sa pral depann de volim renmen w. Men gon lòt bagay tou, nan ribrik la, ou t ap pale de pawòl 10 blofè. Pawòl, 10 pawòl blofè. Yes. Men fò m di w, pawòl moun serye a moun blofè sanble, wi. Jan Adi di l la. Sa vle di, se pa fòseman vrè si yon nèg di w sa, epi li pa santi l vre, non. Ke l p ap trayi w, ke l p ap janm trayi w. Non, nan tout sa, nan tout sa w di yo. Non, men gen anpil ki blòf, blòf moun serye p ap fè l. Pa egzanp, yon nèg ki kanpe nan yon kès, sou yon kès market, ou kanpe kote lè fin ap di w, oh, je déteste ce téléphone, oh, je dois changer de téléphone, m pral pran dènye kri a. Ça n'a rien à voir, ou sou yon kès, yon makèt, se yon chiklèt ou vin achte. Ou achte chiklèt ou peye l ou ale. Men gen moun ki pedan. Poukisa moun bezwen telefòn? Ebyen, jisteman, yon nèg ki pedan, m pa pral chwazi yon nèg ki pedan. Ou pa pral lwen avèk yon moun konsa. Non, natirèlman gen moun ki pedan pa toutou, men sa pa vle di fò l pa jwenn yon fi. Chak moun, chak Mwen menm se gen youn nan 10 la m renmen anpil, m pa konn ki nimewo l ye. Kiyès sa devan? M pral di w sa m renmen an. Donk, kote, hein? Non, pa kesyon de vécu. Nou la, nou wè. Se pa pawòl vécu, non. Nou wè, non. Bagay, mwen menm, bagay m rayi nèg ki pran pòz li konn tout moun nan. Ooh! Abò, abò gen menm bagay La m sou eklere. Ou konprann? Sa rele sousou. Sa rele soumoun. Medam, pedal di nou piti. Non, sa rele soumoun vre wi, timoun. Non, m pa renmen moun soumoun non. Pito tout gen tout defo pa soumoun. Wi. Afè ou rive yon kote la w ap bay tout moun lamen, ou pa menm konn moun yo, oubyen w ap bo tout moun. Oh, w ap fè m wont si m avè w. Oh, jan m pè wont. W ap malad nan bouch ou. Mwen m wè wont sa deja wi Gaga. Gen moun ki vin konn vin salye moun pyot epi moun nan moun nan fè konsa, li sezi wi. Se yon vye wont li ye wi. E lè ou rankontre yon moun ou konnen, mwen menm se konsa m aji. Afè mare yon gason pou ap montre ou konn tout moun nan. Non men èske moun nan te mache a wont li pandan w di. Non fò yo gen wont, fò yo aprann gen wont. Non men li gen dwa gen li kite l lakay li e sa yo di vle sou. Bay non, se bay m pi rayi. Donk se te la rubrique mesdames, messieurs. Se bay m pi rayi. Bay men nèg sou moun menm. Patricia. Moun yo se yon kesyon mete, mete, mete de pran nòt. Non, se yon kesyon de pran nòt. Nèg non, mwen menm pa renmen moun sou moun menm. Mesye yo fache wi, anpil nan yo. Pa renmen tout moun ki sou. Ou met kachèt la deyò. Ou met bagay la deyò Gaga. Lè fi sou moun tou se yon bagay ki di. Se raz, grav lè fi sou moun nan pi lèd. Pi lèd toujou. Non, ou konn sa k pase, fi sou moun nan menm. Ou ka plis konprann li wi, paske medam yo konn, ou konprann e ti enterè y ap chache. Ou konprann, yo ka plis, kon di tonton Bicha ban m yon sigarèt. Ou konprann? Alimèt. Li parèt sou yon nèg la ban m yon sigarèt, m ka plis konprann. Men lè nèg la sou moun nan, li konn tout fi. Epi yo bay manti sou bagay la tou, wi. M di w, fanm yo pi grav. Yo bay manti sou bagay yo a tou, wi. Fanm sou moun yo pi grav. Yo di w, oh, yo te renmen entèl, entèl. Mwen bay Facebook, mwen bay Facebook, m ap di nou yon bagay. E Facebook, bay, alò rezo sosyo an jeneral. Moun nan konn gon, ou konn gon yon pwofil ki malè. Moun nan download li. Epi li di, fanm sa m fè l deja. Epi l ap bay, l ap pase sou telefòn li, m fè l deja. Mwen menm, mwen tonbe sou yon moun ki di m. Pa mande Bondye si moun sa konn nimewo l. Li di bon, ou pral wè, m pral rele l la kounye a. Mwen tonbe sou yon moun ki di m. M pral rele l la kounye a la. Tande non, m tonbe sou yon moun ki di m li fè yon moun deja. Adje moun nan. Pa kont, se yon moun, bon, moun pa diskite pou moun non. M ta ka di se yon moun, menm si fòk se ta nan sèkèy. Ta fè sa. Wi. Moun sa, moun sa. Li pa pral ateri sou kote ou ye la. Moun sa ki di l fè moun sa deja. Kounye a mwen menm m di l konsa, m di, oh, ah bon? M di, oh yeah. M di, bon, mwen menm pèsonèlman, pèsonèlman, yo t ap ban m non, yo te ban m non ke m avèk yon DJ lan vil la la, yon gwo DJ ke m pa bezwen site non l. Poko janm konnen m chita a de ap pale a mesye sa. Pwoblèm, bon, pa tout ou pa di anyen. Nou gon ansyen kòlèg nou, nou p ap site non l. Wi, se vre, se vre. Se vre, se vre. Anplis, Edji, se pa yon sèl moun non m tande yo. Nan tout peyi a, nan tout peyi a. E pa yon sèl moun ki di m talè, talè, talè. E pa anyen, paske moun nan te konn site non m nan emisyon l. Se konsa bagay sa. Epòk sa m potko nan, epòk sa m potko, kòmsi jan m ye la nan radyo, m pa t ko gen ora sa ke m te genyen an. Moun nan te konn ap site non m chak jou nan emisyon l. Kounye an la, tout peyi a di tifi sa avèk DJ a. Wi, se konsa la ye. E mwen di w, crois-moi si tu veux, m poko janm konnen m chita a de a mesye sa. Tande Patoutou, gon lòt bagay ankò, gon lòt bagay ankò. Nou gon kòlèg nou, ansyen kòlèg nou ki te travay menm kote avè nou, ke yo fè m bare k ap lonmen non m. Nan yon restoran Petyonvil la. Alò, misye chita, epi te gen yon pakèt atis, te gen de twa mesye djakout yo, te gen mesye, de twa mesye konpa kreyòl alepòk ki potko kraze ki te la. Epi nan yon restoran sou wout frè nou te konn reyini. Kòm m p ap fè pwomosyon, m pa pral site non restoran sa. Manadjè restoran an rele m nan telefòn, li di m, Gaga, kote w ye la? M di, apa m tou pre a la, li di m vin tande entèl k ap di l fè w deja. M di ok cheri, mwen se yon lòt renmen sa. M parèt pa dèyè, yo fè m pase pa dèyè, m antre m jwenn misye k ap di, e madan entèl wi, ti animatè sa, ou konnen te konsa l te konn ap rele fi, ap di madan entèl, madan entèl, paske l te gen yon non ki te ase koni. Li rele yo madan non an. Yo di a men wi kounye a. Men kòm li te gentan fin pale letan pou m rive, Gon moun, gen youn nan atis yo, m kwè se te Roro petèt ki te, ki wè m kanpe dèyè l la. Epi Roro di moun nan, ou di w fè, ou t ap pale de Gaga talè, ou te di, w m pa tande. Misye di, wi, m te di w ke se fanm mwen, Gaga. Epi m parèt, m di, e pa pèmèt ou, m pa janm pran bagay sa yo mwen menm. Met nan bòl misye, misye sote, misye di, a, ou konnen e pa bagay serye m ap pale devan menm moun yo l t ap pale a wi. Ou konnen depi e moun m apresye konsa m rele yo. Non men Ayisyen grav. Ou konprann? Ayisyen grav e gen anpil nèg tou ki bay manti sou bagay la. Gen anpil fi tou k bay manti sou nèg yo tou. Wi. Wi, e pou yo. Wi, wi, pou yo di w te ak gwo moun, yo ta sesi. M t ap tande yon mizik. Alò, m tande tout mizik, m t ap tande yon mizik, gen yon mizik ki t ap di, Se DJ ki gen madanm, se atis ki gen madanm, se. Wi, wi, mizik sa. Chofè moto. Chofè moto gen madanm. Mezanmi pa tout kou Penel. Penel ap fini avè nou la. Penel di nou se yon ekip renmen zen. Ok, bon, se lè pou n pran oditè yo, wi medam. Wi, e se lè pou n fini ak ribrik lan tou. Non, avan w fini Gaga, m ap tou di ke gen kèk moun, ou gen dwa fè l avè l nan rèv epi moun nan se panse se te reyalite, e sa k fè sa, wi, sa k pase. 11h45, 12h. 11h45, 12h, la rubrique À vous l'antenne. Écouter la radio, c'est très bien. Interagir avec l'animatrice, ça l'est aussi. À vous l'antenne vous donne l'occasion de participer à l'émission en 15 minutes pour poser des questions concernant l'industrie musicale haïtienne. À cette rubrique, vos conseils et suggestions sont bienvenus. Donk se te 10 pawòl blofè, medam. E gon moun m ap salye, m ap salye Esther pou Dixie, ki di m salye. DJ Dixie, DJ Dixie. Ou pa bezwen bay tout non an. Ok, 37 82, sa se lè, sa se lè oditè yo, medam. 37 82 17 38, 37 82 19 22. Nou pati la. Bonjour. Wi, bonjou, Papi, tout sa k ap fèt? Enben, nou la, wi. E w ap salye medam yo? Ah, m big up, big up anpil pou medam yo. Bagay malè n ap fè la. Ok, si nou gen kesyon sou gwoup, si n bezwen yon enfòmasyon, donk se lè pou n poze kesyon. Epi si n gen yon konsèy tou, se lè pou n bay li. Donk, n ap tande tout moun. Wi, wi, oditè, kote w ye la? Bon, se nan depatman Nip, nan zòn Lazil. Lazil? Oh, yes. Cool. N ap salye tout moun Lazil. Ok. Non pa m se Gama. Dakò, Gama. Bonsoir, Gama. Gama. Ou pa blofè menm, pa vre? Ah, m pa blofè e m p ap janm blofè, men m pa renmen sa n ap fè sou mesye yo non, medam. Non, paske w di ou p ap janm lan w se yon blofè. Ok, Gama. Wi, wi. Depi sou jan w pale a, ou konprann? Epi w ap blofe m. Blofè a gon ton, gon ton l pale, ou wè, gon ton, ou wè. E ou tande moun nan di, ou wè pa tonton, gon grenn bagay pou wè, ou wè nan zanmi, moun k ap viv avè w, nan antouraj ou, moun ki lakay ou, swiv yo. Ou wè depi l di, ou wè mwen menm pa tonton, m pa janm nan zen, m pa janm nan pale pawòl moun, m pa janm fè. Ou wè moun sa yo? Veye. E yo pou veye. Bonjou, bonjou. Bonjou, wi, bonjou. Yes, oh, Marc-Aduc. Exact, exact. Ou konn vwa Marc-Aduc la byen ou menm. Ah, e bon konpè m, wi. Marc-Aduc Léon. Bon konpè m. Tout tan, tout tan, tout tan. Yes, yes chéri. Bon bagay, ti piman tout tan chéri. Eh, salye Gaga, salye Gaga sou track la. Salye Gaga. Non, non. Bay kredi. M pa konn di nou, èske nou te konnen lontan yon ti piman ki rele piman zozo? Yes. E li menm ki la. Piti piti wouj. E li menm ki la, wi. E li ki la menm, wi. Non, m pa ba w manti. E di bon bagay, cheri. Bon bagay, epi bon travay, cheri. E mwen menm m rele pou, e Gaga. M pa ka pa pwente w du doigt non. Make je w tande Gaga. Make je w. Sa m fè ankò, Duc? Duc chéri, sa m fè? Sa m fè ankò? Non, non, nan 10 sa w sot bay yo, bon, gen anpil ladan yo, m dakò ansanm avè w. Men gen ladan yo tou, m pa dakò. Ban m di w, penpòt, m gen dwa konn wè Angelina Jolie, m konn wè pi bèl fanm ki gen nan lari an, men m gen dwa wè yon fanm, sa pa deranje ke m di l bèl. Sa pa deranje. Y ap pale de lè l gen swè sou li, lè l. Non, penpòt, penpòt, tande, ban m di w, moun nan gen dwa bèl, li gen swè sou li, l bèl wi, fò n pa inyore sa. Fò n dakò sa. Non, men Gaga te byen mansyone, l te di se pa yon moun ki famez, e yon moun. Non, bon. E bouch nou wè. Wi. Ou sonje lontan, lè telefòn tèt koukou te fèk vini, bagay sa yo? Li ta mennen, y ap pale w de sa yo. Tèt koukou. Tèt koukou, wi. Men yo ki te pi bon, wi. Non, pa gen manti nan sa, non, e bout fè yo te ye. Bout fè yo te pi bon, wi. Yo te rele yon jan, wi. E, Sòm 23. Non, yo te. Te gen Sòm 23. Yo te bay non prezidan. Ah, ok. Prezidan te bèl gason anpil la. Kòman l te rele? Boniface? Boniface. Ban m di nou, mwen menm, rapidman, rapidman, m ap fè ti pwen pa m yo sou tout emisyon an, byen antandi, paske m tande emisyon an de kòmansman jiska moman sa. E nou pale anpil, nou pale de djaz yo avèk Dadou, de djaz yo k ap antre, de, pale fè anpil kòmantè. Nou pale de Sodo, e jan nou di l la, Sodo a, e n ap toujou jwenn anpil pèleren. Nou pale de dyaspora yo ki antre Sodo, wi, se yon enperatif li ye, Sodo p ap janm pa gen dyaspora, paske Sodo fè anpil dyaspora, Sodo kreye anpil dyaspora. E dyaspora yo pou yo rekonpanse Sodo de sa l fè pou yo, w ap toujou jwenn anpil dyaspora paske se yon lye, ou m pa di se yon sen ki fè anpil mirak. Yo pa rele l Vyèj mirak pou granmesi. E li gen anpil, li gen anpil rekonesans, anpil, anpil moun gen anpil rekonesans nan tout peyi, ke l te Etazini, Kanada, Lafrans, eksetera. W ap toujou jwenn anpil peleren ki sot tout peyi sa yo. Depi w wè peryòd sa, Nenpòt travay yo ye a, y ap kite travay la fò yo vin Vyèj Mirak kanmenm. Moun ki pa engra, Marc. Fò di sa. Egzakteman. E m panse se youn nan pi gwo prèv ke w ka montre lè w pa engra de moun ki fè byen pou ou oubyen de yon bagay kèlkonk ki fè byen pou ou. E nou t ap pale de sa, m panse ki te enpòtan. Nou t ap pale de Azò tou. Azò se te yon enperatif. Ke Azò te malad, ke Azò pa t malad, se te yon ve l te fè avèk Vyèj la ke l pa t ap janm pa nan Vyèj Mirak Sodo. E malgre nou wè l te malad, men malerezman li te fè fòsing nan, epi nou konnen rezilta a te lopital li t al mouri. E nan peryòd Vyèj Mirak la, se prèv ke Azò te konsyan de sa Vyèj la te reprezante pou li, e se sa k fè l te toujou prezan. Oke, pou m ale pi lwen, nou t ap pale de 60 an konpa, e m panse gen anpil rezon ki fè konpa ki pa ka rive, pa ka ale kote l ta dwe ale. Ou konprann sa m di w la? Paske gen anpil koz, si nou ta chita pou n pale de sa k fè sa, m panse ti rès tan ki rete a t ap twò piti pou mwen pèsonèlman, vwa pou nou menm. E paske m panse kalite pwodiksyon an, li pou bokou. E m panse enstabilite chantè yo, enstabilite djaz yo, li pou bokou. Konpòtman yo, konpòtman mizisyen, konpòtman chantè yo, mefyans ki gen nan biznis lan, tèlman gen pwoblèm, jan m di nou an, e sa wè youn nan koz ki fè, e jodi an, e konpa, lè w di 60 an, se kòmsi w pa di anyen, se kòmsi se yon bagay ki fèk ap fèt. Kòmsi w te di 10 an. Nou pa menm 10 an, si w gen 10 an, ou gen yon stabilite kèlkonk. Men, jan m di w la, se yon bagay ki fèk ap demare, paske chak jou nou gen yon seri de bagay n ap asiste ladan l, e koz sa yo pèmèt ke nou pa janm ka avanse. Nou di 60 an pou 60 an, men 60 an nou pa ka pwouve l, nou pa ka gen yon kapasite pou n chita, pou n di nan 60 an men ki pwogrè n fè, men ki bò n rive. So, se tout koz sa yo, m panse se rezon k fè konpa nan sa l ye jodi a. Bon, antouka, m p ap rive pi lwen, m ap ba w lòt chans. M di nou mèsi medam, nou gen moun ki renmen nou e travay la pozitif. E nou gen anpil pou n ajoute sou travay la toujou, men sa n ap fè la, mwen m p ap ba nou manti, bravo, chapo. Trè byen. Mèsi, Marc Mèsi, Duc Duc. Woodline Farafanor, Woodline Lionel Pétion, Dodo a Montréal. Kòman sa ye a Montréal, Dodo? E fò di nou wi kòman festival la ap dewoule la a. N ap pran lòt moun, medam, sou liy nan. Bonjour. Bonjour. Stéphanie Jérôme. Bonjour. Wi, alo, bonjour, Patricia. Bonjour, wi. Mwen salye tout medam yo ki eksprime yo an. Wi, se sijè de afè timoun nan pale an. Gen fi k pi mal, wi. Gen fi k pi mal? Donk, nou te gen sijè sou moun, pa nou. Soumoun, gason. Wi, gen fi k pi soumoun. Wi, paske lè w jwenn yon fi ki konn fimen nan lari a, pa gen moun ki soumoun konsa. Men tande, sa k pi lèd daprè ou, fi a oubyen gason lè l soumoun? Kisa k pi lèd menm? Lè fi a soumoun, gason an? Ya. Bon, lè fini afè de lè nèg la di l pa t twonpe w lan. Pa gen lè nèg, yo pi pa kounye a, pi demen wè yo twonpe w. E vre. Ebyen, ok, Patricia. Ok, chérie. Ou fin pale, chérie. Bonjour. Bonjour. Wi. Bon, se yon Mezanmi, nou gon bèl ti vwa nan zòrèy nou la, fò nou tande wi. Dakò, alò se yon plezi pou mwen rantre nan emisyon an. Bon, e jodi an se pou la premyè fwa ke mwen tande emisyon an, paske bon, jeneralman le samdi m ap tande Ramase oubyen Moment de vérité, e se domaj ke emisyon sa. Sa koupe, sa koupe sèk! Nou fini ak sa. Nou fini ak sa. Pale non cheri, pale, ann pale. Wi cheri. Vwala. E bon, mwen kòmanse tande emisyon an, jisteman, se nan moman kote ke nou t ap eseye analize e aksyon ke Gazzman ap poze e jodi an la. Mwen menm pèsonèlman, m felisite nou tout nan emisyon an, paske m wè pawòl yo la, vèb yo la, ezans lan la, e m panse ke pa kit jan la. Pa kont, kritik ke m kapab pòte, mwen panse ke nou eseye trete sijè sa an patikilye, paske mwen m vle jwe carte de la prudence, paske m pa toujou konn tande emisyon an. Pa kont, sou ka sa presizeman, m twouve ke gen, nou trete sijè a avèk anpil lejète. E li pa souvan bon lè yon moun gen mikwo nan men l, li deside trete yon sijè an vèti tou senpleman de opinyon l. Natirèlman, se pèsepsyon de reyalite an k ap toujou pase, men m panse ke un peu plus de sobriété nou te gen dwa eseye jimle sa nou konprann nan ak sa k te dwe fèt lan. Bon, alo? N ap tande w, wi. Wi, plis espesifikman sou ka Gazzman nan, e m panse ke gen, pa yon jès, m panse ke li evidan ke Gazzman eseye, de pa jan ke li vann mizik li an, Limena, aparamman li ap fè apoloji omoseksyalite. E m pa panse se yon bagay ki si grav ke sa, paske sa releve de chwa pèsonèl Gazzman. Nou anvayi. Yon chwa seksyèl, se yon bagay ki entim. E m pa wè an kwa sa fè Gazzman pa yon pèsonaj ki moral, an kwa sa fè ke li imoral. Ou konprann? Sa vle di ke e sa, se sa yo rele yon bann dwa ki ineran ak kèlkeswa moun nan. Donk, se dwa de lòm. Mesye a pale byen, li pale tankou yon mesye ki te nan, tande, tande, excuse-moi, mon chéri. Li pale tankou yon mesye ki te nan kouraj, li pale byen, wi. Bon, non, bon, antouka, mwen, Pawòl sarkastik sa yo, se pa yon pwoblèm. Non, non, se pa yon pwoblèm. Moi, personnellement, je ne suis pas homosexuel. Non, nou pa di w se sa w ye. Non, m di w pale tankou te gon ti patnè k te, m te konn renmen tande nan kouraj la. Ou konprann? E vwa, wi, vwa, wè oditè ap ri, wè oditè ap ri tou, wi. Non, non, se pa yon pwoblèm, se pa yon pwoblèm. Mwen, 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 tou senpleman. Non, mwen dakò, mwen dakò ak pwendvi w. Mwen dakò ak pwendvi w. Non, men la nou t ap pale de videyo a. Nou t ap pale de videyo a, de pozisyon yo, de jan y ap bagay. Se pa petèt sa l ap trete a, non. Men m pa kwè ke, Se de sa n t ap pale. Pou m serye, m pa kwè ke nou trete sijè avèk lejète jodi a. Ou konprann? Gen de bagay nou pa ka fè pwomosyon pou yo, nou poko prè pou yo. Se sa ke Gaga t ap di an. E cette histoire de fanm toutouni nan yon videyo, e nou wè de foto, de seyans foto ki fèt e ki pral, ki, bon, se, ki pral nan videyo an, de moun ki nan videyo an, jan De gason k abiye an fi de gason k abiye an fi. Nou poko pare pou sa. Se sa nou t ap di. Men nou, sa pa retire anyen nan moun Gazzman ye, sa pa retire anyen nan kalite chantè ke li reprezante, sa pa retire anyen nan talan Gazzman, e nou tout la nou di l Gazzman s on kokennchenn chantè ke li ye. Men si gon deriv, m panse si gon bagay ki prale. Fò nou ede jere sa. Fò nou korije on seri de bagay. Paske nou gen mikwo. Bon, mwen panse ke mwen pa fanatik Gazzman, e m panse san moun tankou nou, konpa pa t ap kote l ye la, paske n ap fè yon travay e ke yo pa ta ka peye nou pou sa n ap fè a. Pa kont, m ap raple ke se sa k fè m t ap pale de sobriyete a. Se yon fason pou ka fè kèk retni, pou pran yon rekil. Pa egzanp, m pa ka rete konsa sou baz opinyon m pou m di yon sosyete pa prè pou yon jan de fenomèn, san ke m pa mennen yon etid de teren, sa yo rele letik de responsabilite, se yon jijman de fèt e non yon jijman de valè, paske gen bagay ki lye dirèkteman avèk la teknik e la syans, men li pa baze sou lopinyon. Antouka, se pa yon pwoblèm, m te jis anvi patisipe nan emisyon an. Chwa Gazzman nan se yon chwa ki baze sur la technique et la science. Se pa chwa Gazzman nan. Li di ke sosyete a pa pare pou l wè gason k abiye an fi nan yon videyo. Mwen di w, sou ki baz li konnen yon sosyete pa pare pou l resevwa yon bagay. Èske w menm ou panse ke, èske w panse ke mantalite. Nou pa ka rete sou baz opinyon pou n di l. Oh, men ou ap viv nan yon sosyete, ou ap viv nan sosyete ayisyèn nan? Ou wè nou pare pou sa? E, bon, m non men m pa gen lejitimite syantifik pou m fè yon etid pou m ta dekouvri sa. Nou pa ajou. Nou pa ajou. Tande, tande. W ap viv Ayiti, ou pa Tande, tande, tande. Apa w di konsa ou pa ka fè yon, kisa l di, yon bilan pou, Wi, yon konsta, yon sondaj. Te m di w, te gen de masisi la ki t al fiyanse la. E yo te manke boule yo, wi. Ou pa t nan peyi a? Ou bliye manifestasyon ki te fèt sou Channmas. Alò, se tout bagay sa yo ki fè nou di ke nou poko pare pou jan de bagay sa yo, mesye. Nou te vle mande w ke. N ap epiloge, nou pran yon ka d'espès pou n ka jeneralize yon bagay. Se movè, paske fòk nou, menm ke se yon sondaj nou te fè, fòk nou ta fè. Non, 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 nou pa jeneralize l, non. Nou di ke pa rapò avèk yon reyaksyon. Pa rapò avèk, non, nou gen plizyè ka. Pa rapò a reyaksyon piblik la. Popilasyon an, popilasyon an sou yon seri de bagay, nou baze sou li pou n di ke nou dedwi, nou dedwi, nou poko prè. Se sa m di w. Nou dedwi ke nou poko prè. Mwen menm pèsonèlman, mwen dedwi ke nou anpleman pare pou nou resevwa fenomèn omoseksyèl lan, poukwa pa maryaj omoseksyèl lan an Ayiti. Kouraj. Ok! Ebyen bòn chans, pran channmas la pwochèn fwa wa wè. Eh misye ap ri. Pran channmas la wa wè. Ebyen ma chère, ça a été un plaisir. Mon cher, mon cher. Pardon, pardon. Bon, se. Gaga, se yon gason. Bon, mezanmi, mèsi tout moun. Team Tanbri Bwa, bon bagay. Team Tanbri Bwa, bon bagay. M ale. Bon, ebyen, je salue Yves Penel, je salue Papi Tom. Papi Tom, nou kontan ke w te branche jodi a, paske samdi dènye nou pa t tande w, nou pa t pran souf ou, nou pa t pran sant ou. Donk, je salue tous les auditeurs. Veve nèg Okay. Mwen salye tout Nou t ap chache nou jwenn jodi a avan emisyon an fini. Mesye dam kouraj yo. Nou fò n di ke n pa gen pwoblèm avèk pèsòn, hein. On n'a pas de problème avec Gazzman, sèlman nou di ke nou twouve ke chwa sa li trè oze. Ok, medam, ça a été un plaisir. Bon, Gaga, fòk nou ale, e nou pa ka kenbe mikwo an twòp, li gentan midi. M p ap sispann ri. Nou pral fin ri an koulis. N ap konkli rapidman. One love, DS, Il est temps que tu rentres de Jamaïque, chérie. On a besoin de te voir. Nou gen pil bagay pou nou fè, nou gen pil planifikasyon pou nou pa lese tonbe. Donk, mes amours, mwa, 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 bisous. Nou salye tout moun, epi mwen salye Dominique, Dominique Dodo, notre Dodo à nous, oui, Cap. De, hein, Cap. De Cap, epi de nouvèl sou mizik. Fò nou di sa paske app lan disponib. Kisa? Nou vrèman, Dodo, nouvèl sou mizik, epi si nou bezwen tou, download mizik, tande bèl mizik, bagay k ap fè, bagay k ap fè peyi nou mache, k ap fè kilti nou mache, ann branche Dinasti, ki se yon sit entènèt lokal ke jèn ayisyen fè pou nou kreye, pou nou ka, pou l ka fè pwomosyon pou atis ayisyen. Mèsi tout moun. Bye bye. Bon. Chak samdi, ou gon sèl randevou. Platfòm.